Yon gwo bonswa pou nou tout, yon gwo bonjou pou nou tout, sa pral depan de ki kote w ap gade Ambos Nados, sa pral depan de ki kote w ap tande videyo sa. Aswè an, se yon gran plèzi pou nou, pou nou pote videyo sa pou ou. Se yon videyo ki trè signifikatif, ki chaje avèk anpil enfòmasyon. Nou se Ambos Lados, n ap pran yon ti poz pou w kapab abòne w avèk kanal la, n ap tounen touswit. Di w nan entwodiksyon an, nou pote yon gwo videyo pou ou menm pou ke ou ka konnen sa k ap pase. Jodi an, nou vin pale w de 2 sistèm. Yon sistèm enfòmatize e yon sistèm ki pa enfòmatize. E nou pran 2 echantiyon, nou pran 2 egzanp pou ou, nou pral montre w 2 sistèm, n ap fè yon paralèl antre 2 sistèm sa yo, kote ke nou pral montre w sistèm ki enfòmatize an, men ki avantaj ke l bay, men kòman li kapab itil avèk popilasyon an, e an menm tan tou, sistèm ki pa enfòmatize an, men kòman li fonksyone, e men ki mizè tou popilasyon an pase ansanm avè l, men ki avantaj ke li fè popilasyon an, ebyen, pèdi. Nou se Ambos Lados, nou pati avèk 2 sistèm yo. Ki sistèm? Nou pral analize sistèm edikatif chilyen an e sistèm edikatif Ayiti an. Men, nou pa pral rantre nan domèn akademik. Nou pral pale de diplòm. Kòman ou moun, lòske ou fin etidye Chili, ki fasilite ki genyen pou jwenn diplòm ou e ki disponibilite ki genyen pou jwenn diplòm ou touswit? Li te mèt, ann di, si w ta fin fè filozofi w nan Chili jodi an, demen si Dye ve, ou kapab jwenn diplòm ou alèz. E sesi san depanse 5 kòb. E Ayiti, paralèlman, lòske w fin fè filozofi w Ayiti, sa kapab pran anviwon pafwa yon mwa menm pou yo bay rezilta, e pou yo korije fèy. Gen timoun ki konn pase, yo pa menm konnen si yo pase, paske yo pa t peye ane lekòl lan, on pil tèt chaje. E lòske rezilta fin bay, timoun sa bezwen diplòm ni, ou pral wè ki kantite traka timoun sa genyen pou l jwenn diplòm ni, lè l fin jwenn diplòm nan, pou l jwenn relve de nòt lan, eksetera, eksetera. Ebyen, san pil pale twòp, n ap moute sou 2 sistèm yo. La, nou sou sit Ministè de Ledikasyon Nasyonal e de la Fòmasyon Pwofesyonèl d'Ayiti, oubyen ankò ann Ayiti. Kisa sit entènèt sa di? La ou wè li make, sa se sigle ministè an, sa n sot li an la, sa se akèy, e la nou wè ke le ministè, an nou dewoule meni an pou nou wè sa l genyen, nou wè ke sa, nou wè sa l genyen, nou wè le ministè, le cabinet, la direction générale, les directions départementales, les directions techniques, organigramme, accéder au portail d'internet. Se sa ke li genyen nan meni an. E si nou ta vle fè yon ti detay, yon ti tripotay an plis, an nou klike sou prèske yo chak pou n ka wè. An nou klike sou le ministère. Nou pral wè sa le ministère gen ladan l. Ok, nou wè, nou klike sou le ministère, li pa ban nou anyen. Ok, sa vle di ke la, meni sa yo mete oubyen bouton sa yo mete an, paj sa yo mete an, se yon bouton yo mete, li pa gen okenn paj ladan l ki lye ansanm avè l. Se pa yon lyen. N ap desann nan le cabinet. Nou klike sou le cabinet, se menm bagay la, ou wè sa l bay, an nou fèmen pop-up sa, ok, nou fèmen pop-up lan, men sa l bay. Se ke le cabinet, men sa l bay, ki sa l bay, le ministère, se travay, se sa, ok, e se sa yo l bay, wè, se purement pwopagann, etsetera, men ni, se purement pwopagann, men pa gen anyen ki kapab sèvi vre avèk elèv lan, oubyen ankò avèk ansyen elèv sa ki fini nan, ki fin fè etid klasik li jiskaprezan. An nou desann ankò, n ap pran la direksyon, n ap pran la direksyon jeneral, la direksyon jeneral, nou wè ke kisa l genyen, se non moun yo yo mete san foto, bon m pa konnen, yo konn ap pè pou yo pa vin pran yo, pa konn vizaj yo, ok, eskize m, ou konnen, e konsa m bous la dosye, n ap bay ti blag, ok, ya, ou wè, yo pa mete, direktè jeneral la pa mete foto l, e se nè sèlman yo mete non l, kòdonatè pa mete foto l, se yon fason pou yo pa konnen nèg yo, ok, an nou desann toujou, nou al nan direksyon teknik. Menm bagay la, paj direksyon teknik lan, li voye w nan menm lòt paj ke nou te ale a. Ok, brèf, sa vle di sit la, nou gentan wè sit la kòmanse malad. Alò, se pa paske m se yon, m gen konesans nan domèn nan, ki fè ke m ap di sa, men se yon analiz teknik m ap fè de prezantasyon sit la. E sistèm edikatif, nou ale la, men ni, men sa m vle rive sou li an, se bank de done a. Ok, jiska prezan la, li pa bay anyen. Ann ale sou bank de done, sa vle di ke se, ann ale sou bank de done, men ni, nou ale sou bank de done. Bank de done a, sa l gen ladan l? Li genyen sikilè e arete, bagay ki konsène dokiman ofisyèl, ok, li genyen pwogram e kourikouloum, li gen rezilta e ankèt, bon, ankèt pou ki sa, m pa konnen. Li genyen edikasyon non fòmèl. Bon, edikasyon non fòmèl, yon gouvènman ap pale de edikasyon non fòmèl. M pa konprann sa sa vle di. Epi, li genyen foto, sa yo fè, travay yo fè, eksetera. Tout sa ankò se pwopagann toujou sit entènèt la. La, lòske nou wè bank de done, li ta sipoze gen yon baz de done ki lye ansanm avè l, kote ke timoun yo ta jwenn sètifika yo, ok? Timoun yo ta jwenn sètifika yo lòske yo tèmine, lòske yo tèmine etid yo, yo ta sipoze jwenn sètifika. Men, nou wè ke se pa sa ki fèt. Ok, ditou, se pa sa ki fèt. Pa genyen okenn bank de done vre ki gen rapò avèk timoun. Nou wè kat skolè, rapò e ot, eksetera. Yon sit tèt chaje. E nou wè outi e resous pedagojik, nou ale sou li. Kisa outi e resous pedagojik, kisa l gen ladan l mezanmi? Men sa l gen ladan l. Sa vle di, sit lan, li pa enfòmatif, ok? Li pa gen okenn enfòmasyon ladan l, li pa gen okenn done ladan l. Apre sa nou jwenn, kontakte nou. Ok, si n ta klike, otomatikman, si n klike sou kontakte nou, ou ta sipoze, li ta sipoze voye w sou yon email pou te kapab, oubyen sou Outlook, pou te kapab e kontakte yo pa email oubyen pa WhatsApp, nenpòt kwa. E anlè a yo mete rezo sosyo yo ladan l. Ok, sa se Ayiti, kote ke pa genyen anyen ki gen a wè avèk sit entènèt sa, pa gen anyen pou l wè avèk diplòm. Kote si yon moun bezwen yon papye, ou ka fè demann lan sou sistèm nan. Ok? Kòman sistèm sit entènèt Chili an fonksyone? Prèske chak modil, chak bagay ke yon moun bezwen, ou gen yon sit entènèt pou al chèche l. Ok? Gen yon bagay ki rele FUAS, FUAS la, li ekri F, F U A S, se si ke, alò, FUAS la, se yon sit entènèt ki la pou bay de benefis. Ok? De benefis. Si ou kapab postile pou jwenn bous, pou etid siperyè, alò, lòske ou wè postula a becas, se moun ki vle postile, ok, ki vle aplike pou jwenn bous detid. Choz ke nou pa t wè nan sit pa ayisyen an. Ok, nou wè Crédito, Crédito e Gratuidad para la Educación Superior. Sa se moun ki bezwen kredi. Moun ki bezwen kredi, moun ki bezwen etidye gratis pou edikasyon siperyè. Lòske nou wè edikasyon siperyè, nou wè inivèsite. Sa vle di ke sit sa, li la pou moun kapab postile, pou moun kapab poze kandidati yo, si moun nan bezwen yon bous. E lòske nou di yon moun, si moun nan bezwen yon bous, se yon bous. Mwen menm m pa rele sa bous ankò, m kapab rele l menm valiz. Poukisa? Paske moun nan, li jwenn bous detid lan pou 5 an, si se 5 an karyè a ap dire, li jwenn li pou 5 an, apre sa, yo bay moun nan yon, e kòmsi m ta di w, yo bay yon salè. La, se si ke ou ta vle postile, si ou vle postile, ou klike la pou kapab postile. Sa se sit entènèt, ou wè kòman sit la fèt, men ni, san pwopagann, san anyen, ou wè tout sa ki fèt ladan l lye avèk sa yo rele edikasyon. E kèlkeswa sa ke ou klike sou li, w ap jwenn yon rezilta. Ok, w ap jwenn yon lyen l ap mennen w yon kote. Ou wè l? Mentnan, ou wè la, kèlkeswa sa ou klike sou li, w ap jwenn yon lyen. Sa se fason sa. Mentnan, kòman ou kapab ale e postile ou nèt ale? Li di, Todo comienza aquí. Epi ou nèt klike la. Ou wè yon paj? Li di tout bagay kòmanse la. Li di postula ahora. Otomatikman ou klike sou li, w ap jwenn yon fòmilè. M klike. Li pral di m rantre done m yo. Men ni. Li di m ok, iniciar sesión. Lòske l di w iniciar sesión nan, w ap mete nimewo root ou, w ap mete sa w ap, eksetera. Sa se sistèm pa Chili a. Mentnan, lòt bagay ke nou vle vini ladan l, an nou ale, an nou ale la. Se kesyon papye lòske yon moun fin etidye nan Chili. Lòske w fin etidye nan Chili, ebyen kòman ou jwenn papye w yo? Premyèman, nan menm jou gradyasyon an, tout diplòm oubyen ankò papye bakaloreya gentan prepare. Tout relve de nòt gentan prepare. Tout palmarès gentan prepare. E otomatikman y ap remèt timoun nan pachemen an, yo tou remèt li diplòm nan. Sa sa vle di? Yo remèt ou orijinal la. Nan Chili, yo pa enprime 2 orijinal bay moun. Si w sal li, si w chire l, si w jete l, ou p ap janm genyen yon diplòm orijinal ankò. Se sa yo te di m mwen menm lòske m te al chèche pa m nan. Kounye a, si w bezwen yon diplòm oubyen yon relve de nòt, kisa w pral fè? Ou prale sou sit ministè la, kote ki make Ayuda Mineduc, ok, Atención Ciudadana. Ok, mentnan, si ke ou bezwen yon sètifika, m pral ba ou yon similasyon. Kote ke mwen te bezwen sa, ki se te diplòm Ayiti a, diplòm RETOM Ayiti. Mwen te bezwen sa w ap gade la, ki se te diplòm filo Ayiti. Mwen depanse yon pakèt lajan pou m jwenn li. Lòske m fin depanse pakèt lajan pou m jwenn li, mwen depanse yon pakèt lajan pou m kapab legalize l. Aprè sa, m te bezwen sa kòm relve de nòt. M te bezwen sa ankò kòm relve de nòt filo. Mwen depanse yon pakèt lajan pou m kapab jwenn li. Mentnan, lòske m vin Chili, tout tan m te fè ap etidye Ayiti an, Chili di monchè, m pa rekonèt li. Epi m te oblije al etidye ankò pou m te kapab valide etid sa. Aprè pil lajan m te depanse, anbasad, sesi sela ba pou m kapab legalize papye yo, m pa ta rive jwenn rezilta. Kisa k pase? Ebyen, otomatikman, mwen te retounen lekòl, mwen fè 1 an lekòl. Nan 1 an lekòl la, yo ban mwen yon egzamen pou w kapab valide, se kòmsi yo valide etid setyèm ane, uityèm ane, nevyèm ane an Ayiti. Ok? Yo fè yon sèl egzamen, yo ban m yon sèl egzamen konplè, yo valide l. Epi tout sa yo, yo pral mennen m la. Otomatikman, yon moun bezwen diplòm ou isit nan Chili, ou fè sa, ou ale sou Ayuda Mineduc, epi ou klike sou Certificado en línea. Ou klike sou li. E otomatikman, ou klike sou li, mentnan ki kote l ap voye w? L ap voye w la. Men kote l voye w. Èske nou wè sistèm nan? Ou wè sistèm Ayiti an avèk sistèm Chili an an tèm de rezilta, an tèm de enfòmatizasyon. Ok, se la nou ye wi. Enfòmatizasyon. Men ni, sistèm Chili an, li voye m la. Li di m Certificados de Estudio. Li di m Licencia de Educación Media. Sa, Educación Media, sa li ye, se kòmsi l ta di w reto filo. Ok? Li di m Certificado Anuales de Estudios. Li di m ankò Certificado de Título Técnico. Sa vle di kèlkeswa diplòm ke on moun pran, on moun genyen nan Chili, ebyen, ou sipoze vin la, w ap jwenn li. Epi la, li di, otros tipos de certificado. Epi, men yo. Ok, men, kounye a la, si m bezwen yon diplòm, sa m ap fè, m ap klike sou certificado de estudio. Epi, l ap voye m la. Otomatikman l voye m, otomatikman li voye m, li voye m la, ok. Mentnan, kisa ke m pral fè? Men ni, otomatikman l voye m la, sa m ap fè, m ap nèt mete enfòmasyon m la. Timoun nan, l ap mete enfòmasyon l, sa l ap fè? L ap mete RUT li, oubyen nimewo idantite l, l ap mete dat ke l fèt, l ap mete yon email ke, ok, yon email ke ministè a konnen, email ke l te anrejistre nan ministè a. Konbyen jèn ayisyen ki lekòl, ministè a genyen email yo nan bank de done l? M pa konnen. N a va mete l nan kòmantè a, si nou konnen gen youn ke ministè a genyen, mande l email li. Ok? Apre sa, nou fè No soy un robot, m pa yon wobo, epi n klike sou Buscar. Otomatikman ke nou klike sou Buscar, mentnan l ap vin mete w la. Ok? Men, l ap vin mete w la. Men tout diplòm yo, ok? Men tout diplòm yo ke yo bay. Ou wè, 4 diplòm. Tout nèt. Epi depi m bezwen, m nèt te ale la, mwen telechaje l. E kèlkeswa kote m parèt avè l, men ni, kèlkeswa kote m parèt avè l, yo pa kapab di m ke l pa valid, paske li tou valide, li tou valide. Nanpwen yon moun ki kapab di konsa ke mwen li pa valab. Men ni, tou le 4 diplòm sa yo. Ok? Chak klas yo, yo ba w diplòm ladan. Men, yo tou ba ou diplòm yo ladan yo, ou tou wè nòt 6 pwen konbyen, eksetera. Men tout diplòm yo. Sa se pou diplòm, kòmsi m ta di w, se kòmsi m ta di w diplòm sik 1 pou Ayiti. Men non, si yon moun ta bezwen diplòm sik 2 an, ok, kisa w fè? Diplòm media, men ni. Epi, ou nèt ale la, e kòmsi m ta di w sa se diplòm reto filo ki valab pou reto filo. Menm bagay la. Nanpwen yon kote w ka ale pou di konsa ke ou p ap jwenn diplòm sa. Ki diferans ki genyen ant yon sistèm enfòmatize e yon sistèm ki non enfòmatize, ki pa enfòmatize? Se paske sistèm ki pa enfòmatize an, li pèmèt ke sitwayen an pase anpil mizè pou l jwenn papye l. Li pase anpil traka, li depanse anpil lajan. E non sèlman sa tou, papye ke li vin jwenn nan, li sisite anpil mefyans. Paske se bagay ou pral fè alamen, rapid, ou ka jwenn yon ti zanmi ou fè l. La, pa gen parenn, pa gen marenn, se sistèm nan ki ba ou l. Tandike, Ministè Edikasyon Nasyonal, enben, Ministè Edikasyon genyen yon bon bagay ladan l menm, men ni, ok, ou wè l, li pa gen anyen ladan l, sèlman sit sa. Epi, kèlkeswa lòt bagay ou bezwen, ou jwenn li sou sit pa Chili a. Enfòmatik lan, li pa fè pati de Ayiti. E w ap wè sit Chili an, men ni, li trè senp. Èske l gen imaj pwopagandis? Non, li pa gen imaj pwopagandis. Senpleman, ou pa wè gouvènman parèt pou l a di men sa m fè, men sa m fè. Tout sa ki genyen ladan l, li gen rapò avèk edikasyon. Ok, li gen rapò avèk edikasyon. Si m bezwen fè yon tramite, si m bezwen, kèlkeswa sa m bezwen fè an, mwen nèt klike epi mwen jwenn li. Si m gen yon kesyon m ap poze, m nèt vin la m poze l. E m ap di w sa, si w poze yon kesyon sou sit la kounye a la, demen se w ap jwenn repons lan. Ap gen yon moun reponn ou. Ok? Se diferans sa ki genyen ant yon sistèm enfòmatize e yon sistèm ki pa enfòmatize. E gen anpil bagay Ayisyen ape sibi, si yo te gen yon sistèm ki enfòmatize, yo pa t ap pase l. Si yo te gen yon sistèm ki enfòmatize, pa egzanp, si DCPJ te enfòmatize, tout moun te genyen yon bank de done kay DCPJ, ke ok, gen anpil mizè Ayisyen t ap pase, swa nan Chili oubyen lòt kote pou jwenn papye, yo pa t ap pase l. Si, pa egzanp, imigrasyon, kote yo fè paspò Ayiti an, te enfòmatize, gen anpil bagay ki pase yo pa t ap pase l. Kote moun ap bay, fòk moun bay kòb nan rakèt, etsetera. Nòmalman, ki avantaj sistèm enfòmatize a genyen? Avantaj sistèm enfòmatize an, li redui konsiderableman to de koripsyon an. A wi, nou pa t konn sa? Sistèm enfòmatize an, li redui a yon gran pousantaj to e sistèm koripsyon an. Paske, lòske sistèm nan enfòmatize, ou pa gen yon moun pou ap bay 1000 goud anba pou di monchè m bezwen tèl papye, ale tire l pou mwen. Ou senpleman rete lakay ou, epi ou jwenn papye w. Ok, ou jwenn papye w. Il suffit ke ou te ranpli kondisyon yo, ranpli kondisyon yo. M te al lekòl, mwen fè nòt, mwen pase. Ya, otomatikman m pase, nòt mwen an li disponib sou sit la. Pa bezwen anyen ankò. Ok, sa vle di mwen menm la, kèlkeswa diplòm ke m bezwen an la, m nèt vin la, m ap montre w, eskize m, m nèt vin la, m nèt vini la, epi m nèt klike sou telechaje. Ou wè, download. Epi m nèt fè la, ou wè la, li download la. M vini la, m bezwen sa la. Ok, si m bezwen sa, ou wè l, li di m konsa ke l ap telechaje l. Epi otomatikman, kisa m fè? M nèt di konsa ke certificado. M tape, mwen di certificados. Mineduc. Ok? M nèt vini la, m fè. Epi m nèt ja. Epi m gentan gen tout diplòm mwen nan men m. Tou le 4, men yo. M gen tout nan men m la. Ok? Si m bezwen sa, sa tou, m nèt di, m telechaje. Epi otomatikman m telechaje l, li gentan nan men m. Mwen gentan jwenn li. M gentan genyen l nan men m. M pa bezwen al deplase. M pa bezwen al fè lòt bagay. M nèt tape certificado. Ok, certificado Mineduc. Ok, 4. Ok, tercero y 4. Ya, otomatikman, mwen genyen l. E kèlkeswa lòt diplòm ke m bezwen, moute sou sit lan, mete nimewo idantite m nan peyi a, mwen jwenn li. Poukisa Ayiti pa ka enfòmatize? Èske se paske pou yo pa fini avèk koripsyon an, pou toujou gen moun, pou toujou gen moun ki pou vin bay 1000 goud? Nou pa konnen. Alò, videyo sa ke nou te fè l, nou pa fè l nan sousi pou n detwi, nou pa fè l nan sousi paske nou gen entansyon kritike, men nou fè l pou n montre w diferans ki genyen ant yon sistèm enfòmatize, wè jiskaprezan sit entènèt Ayiti an poko kapab load. Ok. Diferans ki genyen ant yon sistèm enfòmatize e yon sistèm ki pa enfòmatize. Paske sistèm enfòmatize an, li pèmèt ke ou jwenn tout bagay ou alapòte w. Tout bagay ou nan men w. Men, yon sistèm ki pa enfòmatize, li jenere fristrasyon, li jenere mizè, li jenere depans pou gremesi, se sa t fè nou toujou ap pase mizè lòske nou gen bezwen yon papye. Nou se Ambos Lados, n ap mande w pou kapab abòne avèk paj sa a, chanèl sa a ki se Ambos Lados Official, se la ou kapab jwenn bon jan enfòmasyon, bon jan fòmasyon k ap itil ou demen. Tchaw tchaw tout moun, a la pwochèn. Pa bliye non, abòne w avèk kanal la. Aktive klòch notifikasyon an, chak fwa ke nou moute yon videyo ki enteresan, ou kapab jwenn li. Pa bliye nou se Ambos Lados, ou kapab pataje videyo sa, ou kapab like li, ou kapab kite yon kòmantè, nou prè pou tout kòmantè, ok, ou kapab kite yon kòmantè, e si sa nou di a pa vre, ou kapab kite yon kòmantè pou nou, e sa ap fè nou byen, n ap reponn tout moun ki fè yon kòmantè. Nou salye tout fanatik espesyal nou yo e tout moun k ap vini, nou salye w paske ou dwe rantre nan fanmi Ambos la. Tchaw tchaw tout moun.